M pa konn pou nou, but gen 4 bagay ki pa atiran kay fi. Daprè mwen, m pa konn pou nou. Premye bagay lan, se medam ki gen bò tèt yo ki kwòt. M pa renmen sa. Yo vann pakèt sesi sela nan lari an, pakèt pomad, lwil, etc. Donk nou ka fè yon ti envesti nan tèt nou, nan cheve nou, de fason aske pou bò tèt nou ka gen cheve. Yo, se yon bagay ki ka piss anpil nèg off, wè sa m di w lan, li pa bèl. Dezyèm bagay lan ki yon ti jan funny, men ki pa fòt medam yo daprè mwen, se le fè ke yo gen zòtèy pye yo ki kwochi, like gwo pous lan, gwo pous lan li kwochi. Ou pa konn wè moun ki konsa? M pa renmen sa. M renmen anfèt lè pye fi an, lè zòtèy fi an dwat, lè tout zòtèy li dwat. Lè konsa wè lè l fè zong li, li fè yon bèl style nan zong li, ou wè l parèt bèl. But si zòtèy li, gwo pous lan, li kwochi, l antre ansanm avèk lòt ti piti yo, yo kòmsi men gon bote ki an mwens. Ou konprann sa m di w lan? M pa renmen sa. Dezyèm nan, like twazyèm nan, se fi ki gen gwo vant. M pa di w anfòm non, paske ou ka anfòm ou pa gen gwo vant. But fi ki gen gwo vant, epi tou vant lan tonbe sou devan w. Ou wè sa m di w lan? Bagay sa, ou te mèt bèl man, but le fè ke vant ou konsa, li fè w peu attirant man, daprè mwen. Se pa kòmsi yon kritik mwen pote sou bagay fizik tankou pou al tiye tèt ou non, but sa e daprè mwen. Ou konprann sa m di w lan? So, dènye bagay lan, e medam k ap pase krèm yo. Medam k ap pase krèm yo, epi tou tout kakòn dwèt yo, koud yo, etc. Yo tou nwa, epi tou rès kò yo de koulè. Ou konprann sa m di w lan? Jenou, dwèt. Talè a m sot wè yon foto yon ayisyèn ki Kanada sou Instagram konsa. Yo, li tou turn me off. Kòmsi tout la l yo nèt nwa. Ou wè sa m di w lan? Epi tou rès kò l yo wouj, krèm, bagay sa yo. Yo, bagay sa a se, m pa ka konprann kòman yon fi ou fè gen mennaj ou epi tou pou mennaj ou dakò kò w konsa. Men brèf, sa e daprè mwen.